Moun Kafou Fèy k ap manifeste la, ki vin mande lapè, ki vin mande sekirite, fò nou pran responsabilite n. Pa gen moun k ap panse pou nou. Mouvman Bwa Kale a, si l pa kontinye, gen anpil k ap viktim. Polisye ap tonbe, sivil ap tonbe. Paske bandi yo pa padone n. Imaj yo sou rezo yo, bandi yo konekte menm jan nou tout. Lavi n vin konplike, lavi nou menase. Kanpe mouvman Bwa Kale a, se kòmkwa n te tou achte ti sèkèy met anba, met anba la kabann nou, paske nenpòt lè n ka sòti nou pa rantre. E pa menas m ap fè non, se yon verite malerezman. Paske bandi yo p ap padone nou. Premye bagay ki pral montre ke nou pou kont nou. Sa pa janm rive pou Nasyonzini pran tout tan sa pou ap diskite sou posibilite pou ta voye yon fòs miltinasyonal sou peyi Dayiti. Sa pa rive fasil. Yo souvan deside oubyen depi gouvènman an plas la nik mande yo, pafwa yo tou prèt pou yo pote boure. Paske lè yo vini, se milyon yo vin brase, se sa n genyen tou an tèm de richès anpil ladan yo al eksplwate, se jenn ti fanm nou yo yo al prita, jenn ti gason tou pase anba woulo a, paske m sonje le ka de Ti Johnny Jean nan Port Salut. Sa vle di ke misyon sa yo pa souvan pote bon bagay pou nou an Ayiti. Sepandan, sitiyasyon an vin plis ke konplike ki egzije entèvansyon d'une force armée. M pa konn ki fòs. Eske letranjè, eske l ap bagay lokal, kòman? Men sa k ap pase Ayiti la a, li egzije jisteman entèvansyon yon fòs ame pou ede n konbat sa t gen la a. Jodi a, gen plizyè medya ki fè flay. Nou manke fè flay tou wi men, se sa m di w, pito nou rate yon scoop, men son, se zanmi t pou pibliye a te an reta, nou t ap lage flay la tou wi. Paske sa k pase, plizyè medya kwè, oubyen yo pibliye, gen yon rezolisyon a linanimite ki pran pou deplwaman yon fòs etranjè non onuzyèn an Ayiti. Sa vle di ke ta pral gen yon fòs etranjè ki deplwaye nan peyi an, ki pa fòseman soti nan l'ONU, men yo vote pou ke gen yon fòs ki deplwaye. Alòske se pa sa bagay lan ye. E pa sa non. E pa sa yo di non. Oh oh! E m di n kale je nou paske nou pou kont nou. Rezolisyon ki pran an, s on rezolisyon ki di ke yo mande sekretè jeneral la, yo ba l on dèle 30 jou pou l reflechi epi pwodui yon rapò de konsè ak Ayiti pou yo analize sitiyasyon an davantaj, pou yo etidye posibilite pou yo wè èske li nesesè pou yon fòs etranjè debake nan peyi a. Si nou pa kale je n pou nou pran responsabilite n, pa gen moun k ap wete n nan sitiyasyon n ye la jodi a. Pa gen pèsòn k ap wete n la a. Se nou k pou travay pou wete tèt nou la a kote n ye a. E toutotan nou pa pran responsabilite n pou nou di sa, jan m souvan repete l, à l'instar de James Monroe ki te di L'Amérique aux Américains, toutotan nou pa pran responsabilite n pou n di ke Ayiti aux Haïtiens, pou gen des Ayisyen konsyan, otantik, kredib, onèt, serye, responsab, ki pou deside sò peyi Dayiti. Si nou kwè se blan k pral delivre nou, m ba w garanti, bagay yo ap pi mal chak jou.